tèlman bèl. Woz ki sou mwen tèl. Sa e woz ou wè l ye? Bon e woz ki make ladan l. Ou konnen woz kan valè kounya piti. Ey, kòman woz lan? E bon e katye a m rele epi m tande woz kan valè? Gadon chanay. E woz? Sa w ap di konsa la? W ap gentan konn sa m ap di an. Oh oh. Woz, ou pa konn sa k woz lan, ou pa konn yon koulè? On koulè k woz? Wi, yon koulè. Epi l ekri nan mayo a la? Epi l la? Epi m pa konn li? Sa w ap di m la? Wi, sa w gen la? Sa m gen la? W ap gentan konn sa m gen la. Mezanmi! Wi, Jacob, sa l gen, men sa l ap di. Epi debare l, debare l. Jacob kisa? Jacob ou pa wè? Men kaka. Woz kisa? Li pa rele m nan telefòn, li pa ekri m kounya m fè de woz. Woz. Ban m di w cheri, depi w wè moun nan fin manje deja, E konsa. An, sa vle di li fin plumen kounya w sèten de woz, m byen kontan pou ou. M byen kontan pou ou tande ret a woz. Kounya, Mwen menm, ou toujou fè menm bagay. Cheri, ban m di w gade bebe, se manje l fèk sot manje talè a, se vant li k plen.